Ka pèmèt Senyè ke l pale selon li menm. Men pèmèt se Lespri w ki pale atravè li menm. Senyè, se ou menm ki sonde kè, se ou ki sonde ren. Ou konnen tout sa k ap pase nan nou. Se pou sa, Senyè, n ap louvri kè nou byen gran pou nou koute pawòl ou. Beni, Senyè, chak moun ki la. E nou monte vè twòn de gras, nou di w mèsi ankò pou Mia ki akouche. E mèsi pou tout lòt moun, Senyè, nou konnen ki malad, w ap geri pou nou. E nou konte, Senyè, gen mirak k ap fèt nan ou toujou. O non de Jezi ki te geri o syèk dè syèk la. Amèn. Nou chita. Nou kontan ankò pou nou pase mikwo a frè Rony. Se li menm ki va pataje avèk nou jodi a. Pawòl Bondye a, nou va priye nan kè li pou Lespri Bondye kapab sèvi avèk li kòm yon enstriman. Ke Bondye beni nou. Bonsoir Église. Bonsoir. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Amen. An nou di béni soit l'Éternel. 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 Vive Jésus. Vive Jésus. Vive le sang précieux de Vive le sang précieux de Jésus. Mwen remèsye Bondye paske li ban m posibilite maten an pou m kapab vini nan non li ankò yon lòt fwa. Depi 2 mwa, sijè ke n ap trete se la grande commission. E nou, premye mesaj ke nou te preche, nou te wè ke nou te wè apèl de Dieu avèk tout kretyen. E nou jwenn sa nan, nou jwenn sijè sa nan Matye 28 vèsè 16 a 20. E dezyèm mesaj ke nou te preche tou, nou te wè ke patisipasyon de Dieu dans l'évangélisation e motiv yon kretyen. Jodi an, twazyèm mesaj ke nou pral wè, nou pral wè baryè ki anpeche yon kretyen evanjelize, kisa ki disip e kisa Jezi enstwi nou pou nou kab kraze baryè sa yo nan vi nou. Gen 7 bagay ki kanpe kont baryè, ki kanpe kòm baryè pou anpeche kretyen evanjelize. Chit, crainte de mépris. Nou kab di an anglè fear of rejection. Crainte de mépris. Gen anpil, gen kretyen, gen moun ki pa evanjelize paske yo tèlman gen lache, yo tèlman gen fyète nan kò yo ke yo pa vle pran mepri nan men moun, yo pa vle moun fèmen pòt nan figi yo oubyen ba yo desepsyon. Sa se yon bagay ki, sa se yonn nan bagay ki anpeche kretyen evanjelize. Yon lòt bagay ankò ki anpeche se crainte de chute. Nou kapab di an anglè fear of failure. Gen kretyen ki pa, ki krent pou yo pa fè, ki krent fè chit lè y al evanjelize, ki vle di yo krent pou, yo krent pou moun pa griyen dan sou yo. E lòt bagay, lòt bagay ankò, se mank de konesans. Nou kapab di an anglè lack of knowledge. Mank de konesans, paske gen kretyen, gen moun ki aksepte Bondye nan vi yo, men yo pè al evanjelize paske yo pa konnen ki, yo pa konnen kisa pou yo di. E yon lòt bagay ankò, se mank de relasyon, lack of relationship. Gen moun ki genyen, ki sèlman gen senpleman yon salitasyon avèk moun, yo pa rantre sou moun, yo pa fè amitye avèk moun yo, ke nan vwazinaj yo, oubyen nan legliz, oubyen nenpòt kote yo ye, sa vin fè yon anpèchman pou yo evanjelize. Paske akoz de mank damitye, yo pa gen, yo pa pwofite dopòtinite pou yo evanjelize. E dènye pwen, nou gen tou gen pa de santiman pou ryen. Ou kapab di an anglè apathy oubyen carelessness. Gen moun yo jis pa gen santiman pou levanjil. Yo jis pa gen santiman pou anyen ki fè avèk legliz, avèk travay Bondye. Menm lè yo di yo kretyen, yo aksepte Bondye nan vi yo, men yo jis di sa nan bouch, men yo pa gen okenn motivasyon, ki okenn santiman pou sa. Sa pa gen enpòtans pou yo. E gen moun tou, se yo anba grif Satan. Anba grif Satan, se vle di ke gen moun vrèman vre yo tande levanjil, yo ta renmen aksepte levanjil, men akoz de aksyon gran gran paran ki te fè, swa manman oubyen granpè, granmè, ki te vann yo nan Satan depi dè jenerasyon, So, sa vin kanpe kòm yon baryè devan yo. E si se pa fòs Sentespri, avèk gwo entèvansyon espirityèl ki fèt pou moun sa a, pou Bondye kapab retire l nan sitiyasyon an, li p ap ka sove. E sa kab rive menm a fiti jenerasyon ke, menm a fiti jenerasyon moun sa a, li ka anpeche moun sa a evanjelize oubyen sèvi avèk Bondye. Men, se sa ki nesesè ke depi moun nan pran desizyon tout bon vre, avèk tout kè li, Bondye ap toujou kapab pran moun nan kote li an pou l ka mennen a levanjil. Nou aprann ke krent se yon bagay natirèl. Krent vyen dans la chair. Akoz de peche, krent nan lachè natirèlman. Pa egzanp, lè w pral fè yon bagay pou la premyè fwa, lè w pral fè yon premye eksperyans, ou gen yon feeling, ou kapab di an anglè nervous feeling. Nervous feeling nan kòmsi w gen yon krent anndan w ki fè kòmsi ou gen yon perèz nan ou menm. Perèz sa a, li soti dan lachè. Sa fè nou menm kretyen, nou pa kapab sèvi Bondye dan lachè, nou pa ka swiv Bondye depann de lachè, paske lachè lan li gen yon perèz ladan. E 2 Timote 1 vèsè 7, li fè nou konnen ke Bondye pa ban nou yon espri de krent, men li ban nou yon espri de fòs, d'amour et de son de pensée. An anglè kap di, God does not give us a spirit of fear, but of power, of love, and of sound mind. Sa vle di ke krent pa sot nan Bondye, men krent soti nan Satan. E nou wè, nou konnen ke lemonn deyò an, kòm di lemonn, n ap pale de lemonn sekilè deyò an, moun ki pa konn Bondye, yo anba grif Satan, e yo gen krent nan yo menm. Men Bondye, fòs Lespri Bondye ki nan nou menm pli fò pase yo menm, e li sa fè nou pa gen, sa fè nou pa gen krent lan. E nou menm kretyen, nou bezwen depann de le Sentespri de Dye. Paske lè Bondye nan Matye 28, lè pale, li di konsa, tout otorite m'a donnée dans les cieux et sur la terre et sous la terre, li di nou ale fè des disciples et baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Li vle nou fè disip de tout nasyon. Men li, sa ki nesesè ke li pa voye nou senpleman ale konsa, men li voye nou ale anba otorite l. Sa vle di ke nou menm kretyen, lè n ale fè des disciples, n al fè disip pou Bondye, anba otorite Bondye. Sa vle di ke nou pa depann de tèt nou, men nou depann de li menm. Sa vle di ke travay ke n ap fè an, se li menm ki ap akonpaye nou pou nou kapab fè li. E bagay sa yo ki kanpe kòm baryè an, Bondye moutre nou kijan pou nou kapab kraze baryè sa yo. Bon, jiskavan nou rantre, nou bezwen wè yon kle, nou bezwen gade kisa ki disip. Disip se yon devosyon pèsonèl, pasyonan e konsistan a yon moun. Si n ta konpare sa avèk kretyen, m ta di le mo kretyen vle di disip de Kris. Pa egzanp, ou kapab pran pa egzanp de pwofesè e elèv. On elèv, ou kapab di se yon disip yon pwofesè. Lè ke on pwofesè aprann on elèv, si elèv lan vrèman pran kou nan men pwofesè an e li swiv tout sa pwofesè an ba li, lè elèv sa prezante, w ap menm, w ap kapab wè kiyès ki pwofesè elèv sa. Se menm jan an tou, an di si w pa t konn pwofesè an, avan w tande elèv lan, lè ke w vin fè konesans ak pwofesè an, w ap ka idantifye kiyès ki elèv pwofesè sa a. Se menm jan an tou menm nou menm kretyen, lè nou menm, bon, m kapab di nan la menm manyè, lè nou menm kretyen, nou vrèman aksepte Jezi kòm Sovè pèsonèl nou e nou obeyi a li menm, a kòmandman ke l ban nou, e nou fè sa, nou aprann tras ke Jezi ban nou. Lè ke nou kanpe n ap pale, konpòtman nou ap moutre Jezi. Sa vle di menm lè yon moun ki nan mond lan pa t konn de Jezi, lè moun sa vin konn Jezi, l ap ka idantifye nou menm kretyen avèk moun ki pa kretyen tout bon vre. Moun sa ap kapab idantifye fo e vrè kretyen. Sa vle di ke nan konpòtman nou. Nan Jezi ban nou enstriksyon nan Jan 15. Jezi fè yon alizyon, li di konsa, li menm se pye rezen an. Li di Papa a se vine dresser a. Vine dresser an kòmsi se moun k ap netwaye pye rezen an. Li di konsa, tout branch ki nan li menm ki pa donnen fwi, li retire yo, li rejte yo. Epi branch ki donnen fwi yo, li netwaye yo, pou yo kapab donnen plis fwi. Si nou kapab pran sa nan le bon kontèks, nou kapab di konsa, Jezi ban nou konparezon de yon pye bwa, yon pye rezen avèk branch. Li montre w ke pye rezen an, li di w li menm se pye rezen, li menm, nou menm nou se branch yo. Menm jan w wè nan yon pye, nan lè w gen yon pye bwa devan w, si branch lan atache avèk pye bwa a, pye bwa a ap bay, pye, branch bwa a ap gen fwi nan yo. Men si branch lan detache de fwa, w ap wè branch lan seche, li tonbe, li p ap bay fwi. Se menm jan an tou, si nou kapab pran sa nan le bon kontèks, nou menm kretyen, menm lè nou rete kretyen, nou vin jwenn Bondye, si ke nou obeyi a pawòl de Dye e nou fè sa Jezi di nou fè, nou rete atache avèk Jezi, n ap bay fwi. E lè nou bay fwi, Bondye ap netwaye nou pou nou ka bay plis fwi toujou. Men si nou pa rete atache, Bondye ap rejte nou. E gen, sa vle di ke se pa senpleman di ou kretyen nan bouch, men aksyon ou sipoze montre ke ou kretyen. Amen. E pou aksyon montre ke ou kretyen, se nan lobeyisans la parole de Dieu. Si nou ta di konsa, ki jan pou nou kapab obeyi Bondye? Jan pou nou fè, se nan lapriyè e dans l'étude de la parole. Sa vle di, pa gen lòt jan ke nou kapab konnen ki plan Bondye gen pou nou. Pa gen lòt jan ke nou kapab konnen ki jan Bondye vle nou mache avèk li, se nan l'étude de la parole. E pa gen lòt jan ke nou kapab kominike avèk Bondye ke dans la prière. E lè nou ret yon kretyen, sipoze ret yon vrè kretyen ap gen yon vi de devosyon, yon vi de priyè chak jou pou kapab priye e medite dans la parole. Amen. E menm jan ke pou kapab devni kòm Jezi, ou bezwen vini yon elèv. E pou vini yon elèv, ou bezwen ale anba yon pwofesè ki konnen pawòl la plis pase w pou kapab aprann ou. E Lesentespri se pwofesè nou tout kretyen ki aprann nou. E pa gen lòt jan nou kapab aprann ke se dans la prière et dans la parole e Lesentespri ap gide nou. Paske Jezi di konsa nan, m kwè nan Jan 17, lè l ap pale avèk, 16 ou 17, lè l ap pale avèk, anvan ke li te deplase, li te fè kretyen yo, li te fè disip yo konnen ke li prale, l ap voye yon konseye, yon gid pou nou, ki est le Saint-Esprit. E li di konsa, tout sa ke li te aprann disip yo, le Saint-Esprit pral ap fè yo sonje li. Non sèlman le Saint-Esprit ap fè yo sonje li, bon, le Saint-Esprit pral aprann yo tou. So, le Saint-Esprit se pwofesè nou menm. E nan vèsè 3, li di ke nou deja pwòpte paske nou tande, paske nou genyen pawòl sa. Li di rete nan li menm e li menm nan nou menm, konsa, san li menm nou p ap ka bay fwi. Ou si nou pa rete nan li menm. Sa vle di ke rete nan li menm nan, sa vle di ke nou bezwen gen yon vi kontinyèl, yon vi kontinyèl dans la prière, yon vi kontinyèl dans l'étude de la parole. Sa vle di ou pa jis li Bib lan, ann di konsa, ok, ane sa m pral li tout Bib lan, epi sa lè m fin li tout, m kòmanse de Jenèz jiska Revelasyon, epi sa w fèmen ou pa li ankò. Non, lè vi an se yon vi kontinyèl, sa vle di rete nan pawòl lan, medite ladan l jou e nwi. Bon, lè, pa egzanp, lè nou wè ke lè Bondye pale avèk Jozye, lè Bondye te rele Jozye, li pale avèk Jozye, li di Jozye nan Jozye 1 vèsè 8, li di Jozye, etidye pawòl sa, medite ladan l jou e nwi, se konsa w kapab gen siksè. Sa vle di ke pou nou kapab pwodui fwi nan lavi kretyèn nou, Nou bezwen rete medite nan pawòl sa a jou e nwi. Chak jou, nou bezwen rete medite ladan li. E se konsa nou kapab donnen fwi. E donnen fwi an, sa pèmèt nou, non sèlman se yon pati de evanjelizasyon, kote nou preche, paske Sentespri ap gide nou ki moun, l ap pouse nou a moun ki bezwen levanjil pou nou kapab evanjelize. E se sa k fè li di konsa, pa Vine dresser ki Papa Bondye, l ap netwaye nou e l ap prepare nou. Preparasyon sa ap fèt pou Sentespri kapab travay avèk nou plis. Men l ap donnen fwi nan vi nou. Fwi sa a se fwi de karaktè nou. Karaktè nou ap chanje. Sa vle di ke Jezi ki limyè, limyè li ap nan nou menm, lè ke nou rete atache a li menm, li menm, Sentespri ap moutre, ap donnen fwi nan karaktè nou, e karaktè nou ap preche a mond lan. Sa vle di ke, lè m di karaktè, sa vle di ke konpòtman nou, jan ke nou viv, jan ke nou pale, jan ke nou mache, jan ke nou konpòte tèt nou, l ap sanble avèk Jezi. Pa egzanp, nou kapab wè nan Ak 4, Ak 4 vèsè 13, kote ke Pyè e Jan t ap preche pou lapawòl Bondye. E lè yo rive devan gwo chèf yo, gwo chèf yo t ap eseye fè yo fèmen bouch yo pou yo pa preche, pou yo pa pale de Jezi ankò. Men sa gwo chèf yo te gade, sa ki te endiye yo, se ke yo te wè nan Pyè e Jan ke yo pa t moun ki te edike. Pandansetan, sa fè yo vin sezi paske yo reyalize ke Pyè, nan sans ke Pyè e Jan ap pale, yo wè ke Pyè e Jan te avèk Jezi. Se elèv Jezi ke yo te ye. Sa vle di ke nan menm, si yo kapab di, disip, pwofesè e elèv. Sa vle di yo disip Jezi, e yo kapab, yo gen, apot yo, chèf yo te wè karaktè, yo te wè karaktè Jezi nan karaktè Pyè e Jan. Se menm jan nou menm tou kretyen, moun ki deyò an sipoze wè karaktè Jezi nan nou menm. E yo sipoze wè yon diferans, e lè yo wè diferans sa a, Lesentespri, y ap atire a Lesentespri. Paske, yon fwa yon moun fè rankont avèk Lesentespri, l ap atire pou l vin jwenn Lesentespri. Sa vle di ke nou menm, Lesentespri ki demere nan nou menm, tout sa ke nou fè, lemonn ap atire a nou menm pou vin nan wayòm nan. E Bondye ap kapab sèvi avèk nou pi byen. Pou fini, nou wè ke, bon, Jezi ban nou enstriksyon pou nou kapab rete nan li menm. E si yon kretyen pa rete nan pawòl Bon, pa rete atache avèk Jezi, genyen konsekans. Konsekans lan se ke w ap Bondye ap rejte w. E kijan pou kapab wè diferans de yon kretyen k ap mache avèk Bondye e kretyen ki p ap mache avèk Bondye, se nan aksyon, se non sèlman nan aksyon yo, but nan karaktè yo, w ap wè sa. Paske moun ki pa rete nan la parole de Dieu, moun ki p ap mache avèk Bondye, y ap lou pou evanjelize. Paske Sentespri pa demere nan sa ki sal. Ou wè li di ke nou deja pwòp, paske nou deja pwòp paske nou gen pawòl lan. Men, pandan nou pwòp nou gen pawòl lan, si ke nou relache pawòl lan, n ap vin sal ankò. E lè nou vin sal ankò, Bondye p ap kapab sèvi avèk nou, men sa va fè l ap rejte nou. Paske, menm lè Bondye fè apèl a tout kretyen, men Bondye ban nou volonte pou nou mache avèk li. Sa vle di ke nou gen volonte pou nou rete obeyi, soumi nou anba, pou nou rete obeyi e soumi anba enstriksyon Bondye e obeyi e rete a kòmandman li. Men, an menm tan tou, nou gen volonte pou nou dezobeyi. Si nou rete obeyi a kòmandman li, lanmou li gen, menm jan li atache avèk Papa a, l ap atache avèk nou. E lanmou ke li resevwa nan Papa a, l ap ban nou menm lanmou an tou. E li enstwi nou pou nou ka rete nan lanmou li. Sa vle di nou, si nou obeyi a kòmandman li, n ap renmen l, l ap renmen nou, e li di nou pou nou rete nan lanmou l. E lè nou rete nan lanmou li, se konsa ke nan le dènye jou, n ap kapab resevwa prim li gen pou nou. Men si nou pa rete obeyi nan pawòl li, lanmou l p ap rete atache a nou menm, n ap vin sal e bon, e n ap vin seche, e sa k ap pase, o dènye jou, Bondye ap rejte nou. M swete ke bon, ke chak moun la nou resevwa mesaj sa a e nou rete nan lobeyisans de la parole e rete nan lapriyè e etid de la parole pou Bondye kapab rete atache avèk Jezi. Konsa nou kapab.